E patnè m wi, sa m fè lajan m al montre w moun. Non, mèt pran, pou ankouraje men, pou ankouraje, mèt pran. Pran lanmò kounye a, ou pa, zanmi an pral gate. Ok, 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 ok. Ou mèt, apre ou mèt achte yon bagay avè l pou mwen, se tankou m ankouraje w. Lavi Rosna Timika se yon feyton kap dewoule sou chanèl Timika Prod la. Feyton sa gen anpil leson ladann. Pase abòne ak chanèl la pou pa rate yonn nan videyo yo. Ret swiv ata final pou ka jwenn tout dènye epizòd yo. Bonjou, bonswa, kòman nou ye? Sa pral depan de lè nap gade videyo sa. Mezanmi, se ti tonton tèt chòv la. M wè anpil nan nou menm nou gade videyo a nou pa abòne. Sak fè sa? Mezanmi fò nou abòne, gen anpil nan nou menm ki konn abòne, se espre nou fè. Fò nou ankouraje jèn nou travay mezanmi. Si w pa konn kòman yo fè sa, jodi a m pral moutre w kòman yo fè sa. Mezanmi, nou gentan konn kòman kounya. M moutre nou kòman, sa nou sot wè a, se li menm. Si se an anglè, w ap peze subscribe. Men si se an fransè, w ap teke s'abonner. Sa pral depan de telefòn ki nan men w lan. M konte sou nou, babay. Se ti tonton tèt chòv la, n ap wè nan yon lòt videyo ankò. M konnen n ap fè sa pou mwen. Mèsi! M fin fè yon pakèt wout, m fin fè yon pakèt wout ap mache mwen m nan sot nan lanmò mwen m pap tounen ankò mwen. Ou fè yon pakèt wout sot nan lanmò? Wi. Mache, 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 mache. Papa m pa prale. Mache, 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 mache. Ou pa fè m fè sik la non. Mwen non, non m pap tounen ankò, m fè yon pil tan ap mache mwen non. Ou pou wè pou sa ou fout ou deyò kote ou te ye, wap vin di, wap gen patwon ki te di w la vwayaje, bon m pral tcheke tout bagay sa yo nèt. M pral fè w tcheke tout bagay sa yo nèt, mache, mache. Tout bagay sa yo fè m konn kòman yo fè mete w deyò nan travay la. Ou pral pou manti wi. Aprè Pamela te tounen pou l al kot Kendy, Kendy pa t vle pale ak Pamela, ebyen kounye a men Kendy nan fatra l ap chèche bagay pou l manje. Misye pèdi tèt li nèt kounye a, li distrè akoz de Pamela. M panse ke si ke ou ta gad epizòd sa depi nan kòmansman ata 11, m panse w ap konprann sa ke m ap di a. Ann swiv kisa k pral pase Kendy e kisa Pamela pral fè nan ka sa. Misye nap gade la li rele Nènè li konn nan baz ak Kendy li se zanmi Wouby. Misye deplase sot lakay li poul vin kote Wouby. Yow, sa gen la Nènè? Sa kap fèt la frèm? Kòman sa ye menm? Ebyen nou la nap gade. Ah m pa renmen w non. Ebyen sa gen la. Antre mwen pou Ah, chita la, mwen kote w ye. Sak pase menm? M pa renmen w non. Ebyen, sa pase, vye manèv, ti nèg poze menm. Konprann? Monchè apèn m leve la menn, epi m benyen, m mete rad e m di m ta pral tcheke yon patnè mwen an ti mika mezanmi. E vre? Enben sa genyen menm menn. Vizyon vizyon m te gen pou ou a kòmsi ou bay vag a pa nan ni travay la m ta pral tcheke pou ou. Pa pa dosye afè travay sa m pa fokis sou li. Woubi di Nènè li pa enterese de travay la ankò, paske avanzyè pandan l t ap soti chèche travay la ansanm avèk li, pa bliye ke yo t al chèche yon travay, yo te di si yo pa pale anglè yo p ap ka travay. Misye te wè Jan Bèna atè a ki t ap manje grenn gwayav yo, sa pa t fè l byen ditou. Nènè di konsa, ni mwen, sa pa t fè m byen, ou konprann, se sou sa ke m te vin la pou plis pou m te ka pale avèk ou, lè ke nou fin pale pou m te ka al chèche travay la. Woubi di m pa prale, mwen gen kay Ti Mika a pou m ale, tann mwen, m al chanje rad sou mwen pou m ka tou soti ansanm avè w. Aprè 5 minit, Woubi soti pou y al kote Ti Mika. Se menm tan an, Nènè leve epi Woubi met chèz la la, li fèmen pòt li, yo pran lari. Ann swiv kòman sa pral pase. Jan m wè vi a chè la, m ap degaje m met yon viza sou paspò m nan m al Etazini wi menn. Enben, depi w gen posiblite fè l menn. Enben, sa w di w ap fè menn, e la m kite w? Ah, bon, m sètoblije m ap lage men m pral tcheke zanmi nou anlè a, Ti Mika menn. Enben, ou di w pral kot Ti Mika, enben pa gen pwoblèm, lage w menn. Nou dakò. Enben, se jan w di a menn. Ya, m al tcheke misye. Enben, mwen m fè isi menn. N ap pale wi. Pa gen pwoblèm. Ou poko janm rive kote sa toujou? Ou poko rive papa, m di w kote a byen lwen. Kot ki kote k te byen lwen an? Kilè te gentan byen lwen sa? Kounya ou kout chapo ou gentan fè ou gentan pati a. Alò ki ou gentan bay peze tèt ou? Non, e pa nan lamòn. Gade gade jan w swe. Mache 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 ou poko janm ka rive kote sa toujou. Gad gade figi tifi a mesye. M te nan lamò m te ale mwen m te pa nan lamò m te ale mwen non. E pa kot manman w gentan pran bay papa. Kòman w ye la frè m? Kòman w ye? Wi jenòm m anfòm, m anfòm. Ou anfòm? Wi m anfòm. E kote kote w jwenn kote w jwenn bay sa, kote w jwenn san sa m ba la ba w? Nan lamò m te ale m pa di w kay la lwen. Sa ke pran gade la ou menm fout mache. E nan fout peze nou ye wi. Nou nou ap peze nou. Mesye! Demwazèl sa sanble m rekonèt li wi mesye. M rekonèt li. M chonje m rekonèt demwazèl sa wi. Mesye! Epi gade ak ki granmoun l ap pale, yon granmoun epi m t ap pale avè l kòmsi l ban m yon fo nimewo. Ou wè kòman l mechan? Mesye poukisa granmoun nan pa t kase yon palèt li mesye? Gade kouman jenn fanm ayisyèn pa bon mesye. Oh! Pa gen pwoblèm avè l. Bonswa mèt. Sa k gen patwon? Bonjou mèt. Kòman w ye mèt? M la. E Ti Mika pa la non? Non, m pa wè moun yo rele Ti Mika non. Non sa pou e la misye rete paske m vini la deja e la m konnen misye te rete. Ah, jis tou mwen menm, se mwen menm, manman m, papa m k ap viv anndan kay la, dakò? Enben ok, pa gen pwoblèm. Ya. Oh! Sa e pa Jean Bernard? Jean Bernard! Jean Bernard! Oh Jezi papa. Jean Bernard! Kote w prale? Jean Bernard! Jean Bernard! Sa gen la Jezi papa. Apa moun pa moun, apa moun pa mal pou malad nan peyi sa. Jean Bernard! La fwa dènyè a m ansanm avè l, li byen gaya men kounya la m pa konprann li. Jean Bernard! Èske ou serye? Hein? Sa k ap pase l konsa Jezi? Jean Bernard! Sa k pase w? M panse m panse w pa t gen bon sans ou met sa atè. Ou pa wè kiyès? Kòlèg ou Kendy nèg ki gen menm non avè w la wi. Sa k ap pase konsa? Ban m mennen w pi devan. Ann deplase la. Kèt menn, sa m pral fè? Men m sot mande pou Ti Mika, yo di m Ti Mika pa la. E yo di m kote m al mande a, l al pale avè m, yo di l pa rete la ankò. E se la misye te mennen m. Shit man. E depi lè m te fin fè dyalòg avè misye a, m pa janm rankontre misye ankò. E kote m pral rankontre misye a? Kote m pral wè misye a? Bon, m pral oblije al lakay la paske gon bagay m pral tcheke. Ban m al lakay la. Apre m a chache konnen kote m ka wè misye. Epi Kadji l ap mache gade. M ko rive, men m ko rive. Ou poko rive toujou? M pa menm sonje kote m te ale yon premye fwa m ale, m pa menm sonje kote m te ale a. Kot kote m kote m te sot pa santi m te tonbe nan ou la. M te sonje kote m te ale. Kote w te ye a, pito te kay patwon w te ye a wi. Ou te vin mete m nan pwoblèm sa la. Kote figi tifi a mesye? M pa sonje zòn nan, yon sèl fwa, yon sèl fwa yo rele m fè zòn nan avèk ti dam nan te vin dèyè m nan wout, m pa sonje kote. Wi, ou t al kay nan, ou t al nan kay lanmò a nan wout, nan wout. Se pa nan wout li te vin chache m. Ouh Bondye. Ay. Kèt mesye. Sa kap pase nan relasyon m a Rosna konsa? Mwen m te ko rive mwen, m te ko rive, m pa m. Mezanmi m jwenn avè di se nan wout, nan wout li te vin jwenn ankò pou te mennen w kay lanmò a. Dan gèlè tèt a yo tay peze nou nan kraze m jezi bon mon pè tray ou bon mon pè tray m pa konn kote m te soti. Bonswa kanmarad kòman w ye? Ey lage men, lage men. Papa e zanmi m wi papa. E zanmi w? E menm kote avè m ni avèk Wi yon nan nan mwen yo. Ak pou dosye pa kay yo tay. Non e a patwon an, menm kote a patwon an. M ap sonje se ou menm ki t ap travay ansanm avè patwon an. Wi se li, se li, sa gen anyen. E pa ou papa. Menm lè patwon an te mete w deyò, apre patwon an vin mete m deyò tou wi. E vre patwon mete w deyò? Wi. Patwon an mete m deyò tou. Kòmansman relasyon s on pwoblèm. Men kounya nou fin ansanm, s on lòt pwoblèm ankò. Pou m te jwenn Rosna, m pase pa yon zanmi l, apre anpil anpil difikilte m jwenn li. Ok, sa s on premye bagay. Apre ankò m ap sone l, sone l m pa ka jwenn li, pou m rejwenn li ankò, s on zanmi l ankò ki fè m rejwenn li. Bon, men kounya li di m fin planifye ansanm avè l, li di m rele l nan telefòn, sone telefòn li, m pa ka jwenn li. Sone telefòn li, m pa ka jwenn li. Shit man. M chache gen kontwòl bagay sa wi man. Se jis kay la vin rete pou kòl. Odi! Sa patwon mete deyò? Talè, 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 sa w di? Patwon mete de, mete deyò. Sa fout ou kalòt. An patwon mete de, mete deyò. Se menm kòt ansanm avè m, li t ap travay. Wi, jèn nonm, wi, t ap travay. Li t ap travay. Wi, m konnen li t ap travay, vin lakay m. M se papa l, w ap di granmoun nan m pa vle chay papa l, m ye wè sa m di w la. Li vin lakay la, li di patwon, ay, ou gen bèt la zanman m. Li di konsa, patwon ay Etazini, patwon vwayaje Etazini, peyi etranje. Li di konsa, li pa te ka kite l nan kay la pou l vin fè de twa jou bò kote m. Mwen m resevwa l. Men kounya li di m gen yon mò l ap fè m mache nan lari a. Se kounya wi. Papa, ann ale, papa, ann ale. M ap fin esplike. Kote m pral ak ou? Mwen menm patwon an kanpe m nan travay la tou. Yo kanpe w nan travay la. Mwen menm se li di se de twa jou patwon al fè etranje. Ou tande pitit m? Mèsi Bondye. Mèsi pitit gason m. Ou ban m verite. Ou mete jan ou tande. Sa w pral di m? E kounya la m wè tout sa w t ap di yo se te vòksèy. E non vòksèy ou te ye tèt ou te ba yo peze. E pa fòt mwen papa, m konnen si m di w sa, ou pral mete m deyò. M oblije pa t ka ba w tout verite a yo papa. Wi ban m verite non m ap tande w. M ap tande w manman je chèch. M ap tande w ras manman w pa te ka bon. Pale non m ap tande w. Tande papa. Sa m ap di w la M ap tande w mèt ranse. A m ap padone w la ranse pou m tande ranse. Tande papa, tande. Wi, pa rele m papa w. Padone m papa, m pa t panse pa t ap. Pa gade m fout di w pale pou m tande sa w ap di a si m ka resevwa pou m resevwa w la non. Wi papa. Se nan al sòti antre ka patwon. Kounya la m tan l ap voye m al achte m ap jwenn moun ap pale avè m kounya la m jwenn yon jèn gason sou wout mwen. Yon jèn gason, m te di w m pa nan fòk sa jako. Kounya la li kòmanse pale ansanm avè m, nan pale ansanm avè m, pale ansanm avè m kounya. Ou kouche ak l? M pa ko kouche avè l non, m renmen avè l. Kounya la l ap rele m vin lakay li, chak lè l rele m vin lakay li kounya m ale patwon an mete m deyò, m pa t vle di w sa pou w pa t resevwa m. Ok gade non manman, kòm ou pale avè m a sajès, manman cheri doudou, anben gade non. Kòm yo ou pa te vle ban m verite, kounye a la w fè m mache tankou esklav menm jan ak ou, tankou moun pye poudre, moun san zefè menm jan ak ou. Ou tande? Anpi bèl ti manman cheri gade non, rete nan lari a, m pa reskonsab ou ankò, tande? M pa rekonèt ou. Tande? E fout, kiyès ki pa vole? Gade, wè lakay an m, e fout pa manyen m, wè lakay an m, gade, e fout m fout kite m pale, kite m fout pale, wè lakay an m. Bliye menm ke farin mayi a m ta fout brase ba w manje. Pa fout ou pap jwenn farin mayi ankò. Depi w pile lakay la fout koupe tèt ou. Espès de vòk sal! Yon mèrd! Leve fout leve fout ou! Yon mèrd! Sa m pral di la m pral fè. Kounya m vin ba papa m manti m pral fè jezi mwen pral fè avèl mete m deyò m pa konn sa m pral fè. M vrèman renmen manzè, m vrèman bay tout vi m pou li, men kounya son pwoblèm nan relasyon men. Shit man. Kèt, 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 kèt. Sa m dwe fè nan kondisyon sa? Shit, kèt mesye. Sa m dwe fè la menm? Sa m dwe fè la? Kèt, se pa Nènè sa menm? Ye, Nènè! Oh, m pale w man! M pale w monchè, oh! Oh, gen kèk tan m pa wè w man. Sa va Roro? Oh! A ka fèt big gason m. Sa k gen la frè m? A pa m pa wè w ditou man. Monchè nèg la wi man, nèg la. Rete. Nèg ap boukannen ti glas man. Kijan, bon, m wè w tèt atè man w ap panse. Sa k pase w konsa? Monchè, avan, jiska avan nou pale pou m di w man. Ou konnen depi menm lè nou te fin kwaze, lè m t al anbasad la menm. M te vin pa janm wè ankò, non plis tou m te vin pa gen nimewo telefòn ou pou m te rele w. Kòmsi yo ba w refi? Monchè, se pa refi non. E sa k pase, ou konnen, e vin gon bagay gè k ap, kòmsi k ap eklate nan mond lan. Non, sa k ap pase nan lemond lan? Ya, matant mwen an pa vle kòmsi, pa vle kòmsi. An nou chita, an nou chita, an nou chita. Pa gen pwoblèm non. M gen kèk tan m pa wè w monchè, ti dyalòg la byen bon. Kounye a sa k ap pase? Matant mwen an kòmsi krent pou l antre m. Ou konn se an Ewop m ta prale, ou konnen prèske gè a sa prèske se an Ewop la ye. Natirèl. Egzakteman. Monchè, ou konnen nan moman la menn, tout bagay vini, vini, vini yon sèl kou pou mwen menm papa. Men sa k pase konsa menm, di m non. Monchè, sa k ap pase e, e, te gon ti dam m te renmen ansanm avè l menn. M te ansanm avè l. Monchè, depi okòmansman, e m ap rankontre difikilte menn, ou konprann? Men ki jan de ti dam li ye la menm? Monchè, yon ti dam ki rele Wozna menn. Bon mesye kisa m ta fè la mesye? Gadon pwoblèm mesye. Depi maten m ap mache dèyè travay m pa ka jwenn travay mesye. Sa k ap pase konsa mesye? Mwen pa Sendomeng kounye a vin tonbe nan tenten mesye. Lontan lè m te vin Sendomeng mesye, se refize m ap refize travay. Men kounye a m ap mache tout bwa dèyè travay m pa ka jwenn. Gade, gade eta kote m ye dèyè travay m pa ka jwenn. M rive tout kote dèyè travay m pa ka jwenn. Oh! Gadon pwoblèm. Nènè zanmi m. Oh, sa k ap fèt la menm? Sa k gen la brother? Kòman w ye la patwòn? Kòman w ye madmwazèl? Anfòm. Anfòm? Wi. Sa w fè la menm? M poze m la menm, m ap mache menm. M ap mache san pran san bay. Sa gen menm? M pa konn wè w kanpe nan zòn sa la menm, sa k ap pase w? Monchè, sa w konnen k pase m la? Dèyè travay m ye konsa nan zòn nan. Dèyè travay menm. La pa gen travay, zòn sa pa gen travay non menm. Monchè, m tout kote menm. Tout kote dèyè travay. Fò w mache menm, fò w mache. Fò w gen bèl timoun avè w menm. An pasan, mennaj mwen an wi menn. E vre? Wi, mennaj mwen an wi. Oh! Ou konnen, m pa konn fè move chwa menm. Ou gen gou menn, bèl timoun wi papa. Fanm renmen anpil wi. Sa k pase, depi kilè ou gen fanm sa menn? Ou pa t di m sa? Oh, non monchè, m te di w sa menn. Ou ka pa te raple w, pou m te vin pa wè w ankò pwoblèm. E vre? Ou konprann? E vre demwazèl, e mennaj ou? Ou pa rekonèt ti dam sa? Ou rekonèt li Nènè monchè, ou rekonèt li, ou pa sonje jou m te, m t ap, m t ap desann nan m te wè w te kanpe, m te, m te rele w, m te montre w ti dam lan menn. Ou rekonèt Rose lan monchè, sexy a menn. Ok, ok, e pa manti, e pa manti. Li te gon alonj dwèt nan tèt li menn. E pa manti m rekonèt li. M tèlman rekonèt li pandan m ap di w sa la, m jwenn, pandan m ap moute pi wo a la, m jwenn li ak yon granmoun menn. Pou wè granmoun nan kòman l ap maltribile manzè. Yon granmoun? Sa k ap pase? M pa konn sa l ye pou li, m pa konn kisa l ye menn. Rosna, Rosna ki nan eta sa menn. Rosna menn, m rete m sezi. Konprann? E pa de twa pwoblèm non m wè granmoun nan ba l. E kòman, di m kòman non m ap ka rankontre Rosna menn? Ebyen. Monchè pou m byen di w, depi w konnen kote, kote w ap jwenn Rosna oubyen kay li, m ap peye w pou sa menn. Non, si e pou sa, si e pou sa m ka fè w jwenn li. Konprann? Pito kontrè menm bliye, m te bliye manzè. Konprann? Non, èske w ap ka jwenn li? Si w ap jwenn li, ban m, ban m, ann kanpe, ban m, m ap, m ap peye w kòb. Non, si e pou sa m ap jwenn li, m rejwenn li ankò monchè, e patnè m ou ye. E patnè m ou ye monchè. Wè men. Men. Bon, bon, e patnè m ou ye, sa m fè lajan m al montre w. Non, mèt pran, mèt pran, pou ankouraje men, pou ankouraje, mèt pran. Pran lanmò kounye a, ou pa, zanmi an pral gate. Ok, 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 ok. Ou mèt, apre ou mèt achte yon, ou mèt achte yon bagay avè l pou mwen, se ke, se tankou m ankouraje w men. Enben pa gen pwoblèm, pa di konsa w te ban m lajan m al pou m al fè yon bagay pou mwen. Nan, nan, bò isi w te wè l oubyen isi? Monchè, ban m di w, m jwenn a manzè, m jwenn a manzè pi ba la menm. Konprann? Kounye a sa k pase la, ann ale m al montre w. Ebyen ann ale menm. Sa nap fè konsa guys hein nou fin gade video a epi nou pa abòne a chanèl la hein silvouplè abòne a chanèl la klike sou ti ba wouj sa mezanmi klike sou li abòne a chanèl la epi klike sou ti klòch la ki kotel la mezanmi abòne abòne mezanmi m renmen nou mezanmi abòne a chanèl la konprann m renmen nou e pou nou nap travay I love ya.